Depi ou gen kat rezidans Brezil ou, ou ka vwayaje tout kote nan Brezil la san ou pa bezwen viza. Menm si ou t ap monte avyon, menm si ou t ap pran bato, ou pa bezwen gen viza. Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa jodi a. Transformatis pote pou ou tout enfòmasyon sou tout benefis ke w genyen lè w genyen kat rezidans Brezil la nan men w. Premye benefis ou genyen ke anpil moun konnen se ke ou gen dwa pou ou travay legalman. Lè ou genyen kat rezidans lan, ou kapab jwenn travay pi fasil, pi rapid e w ap jwenn travay ki ap ba ou anpil benefis. Paske avèk kat rezidans lan, w ap ka fè kat travay ou, ki sa yo rele carteira de trabalho, ke w ap fè l, epi lè w fè l, w ap genyen tout benefis yon sitwayen brezilyen ap genyen. Dezyèm bagay la se aksè ak sèvis sosyal. Premyeman, w ap kapab voye timoun ou lekòl gratis. Dezyèmman, w ap kapab jwenn swen sante gratis, sa yo rele kat SUS la. W ap ka fè kat sa, epi nenpòt maladi ou genyen, ou kapab trete gratwitman. Twazyèm bagay, w ap kapab gen aksè avèk èd gouvènman bay ki se Bolsa Família, kote gouvènman li ba w kòb pou chak mwa pou w kapab okipe fanmi w. Avèk rezidans lan, ou kapab fasilman ouvè kont bank, kont labank ou. E lè ou gen kont labank lan, ou kapab jwenn kredi pou achte kay, pou fè tout zafè w, e ou kapab fè tranzaksyon pi fasil, pi rapid. Transformatis kapab ede w nan demach pou jwenn rezidans ou fasil e rapid san okenn tèt chaje. Avèk rezidans Brezil la ankò, ou kapab ede fanmi w rantre isi a Brezil. Ou kapab patisipe nan pwogram regwoupman familyal ki ka fè w ede fanmi ou, zanmi ou jwenn viza pou vini Brezil. Ou vin genyen tou yon libète deplasman. Depi ou gen kat rezidans Brezil ou, ou ka vwayaje tout kote nan Brezil la san ou pa bezwen viza. Menm si ou t ap monte avyon, menm si ou t ap pran bato, ou pa bezwen gen viza. E gen kèk peyi tou nan Amerik di Sid la ke Brezil gen akò avèk yo, ke ou p ap bezwen genyen viza pou ale ladan yo. Lè ou gen rezidans Brezil la pandan kèk ane, tankou 4, 5 an, ou kapab mande pou fè natiralizasyon brezilyèn, pou kapab vin yon Brezilyen oubyen Brezilyèn nan peyi an. Lè konsa, lè w natiralize, ou gen anpil benefis, tankou ou gen dwa pou vote, ou jwenn paspò brezilyen w pi rapid, e tou ou gen yon dwa de pwoteksyon ki legal. Fè yon videyo trè pwochènman sou tout avantaj ki genyen lè w fè natiralizasyon brezilyèn e kòman, ki pyès w ap gen bezwen pou fè natiralizasyon sa a. Ret branche. Anfen, avèk rezidans Brezil la, ou kapab fè lavi w pi stab, ou travay, ou ka fè anpil demach pou kont ou, gen anpil lòt bagay ou kapab fè si ou fè rezidans Brezil ou. Sa vle di depi w rive Brezil, premye bagay se ale nan Polícia Federal pou kapab fè pyès sa. Piga ou neglije rezidans Brezil ou. Piga w vini Brezil isi a, ou di a m jwenn yon travay m poko pral fè l. Non, pa neglije sa paske se trè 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 enpòtan pou fè pyès sa. Transformatis remèsye w. Mèsi paske w te gade videyo a. A la prochaine, bye!